Donk avèk kè tris. Di moun yo l ap kale w, moun sa yo pa moun. Mèsi Leta peyi m, ou ban m Chen Mechan, ou ban m 400 Mawozo, ou ban m Jenèf, ou ban m Bèlè, ou ban m Matisan, e sa yo te merite. Nou te gon bèl Bisantnè, yon bèl teyat nasyonal, yon bèl Channmas kote n te konn al bwè krèm. Mèsi Leta peyi m. Ou di moun al lekòl, n al lekòl. Ou di n aprann metye, n aprann metye. Mèsi. E sa n merite Leta peyi m. Ak ankò. Mesye, twòp krim, twòp san koule, mesye, nan peyi a. Twòp krim. Mesye, kote Bob C, kote TT, kote lòt medya yo k ap pede pale? Ann pa fè lòbi avèk sa k ap pase nou nan But Bwaye la. Pale pou nou paske n pa gen lòt sekou. E medya yo n genyen, pale pou nou. E pòt medya yo n ka frape. Gade non, pandan gen bal k ap pete nan But Bwaye, e nou kapab di nèg sivil ame sa yo pran zòn yo, èske yo atake kay? Èske dabitid yo di yo konn mete dife, nou pa konnen kòman zòn nan ye? Yo mete dife, yo antre nan kay, yo bat moun. Donk gen anpil moun ki viktim tou. Yo pa viktim aske yo te gen pwoblèm ak moun pèsonèl. Si ou menm ou te mete misye deyò, ou vini nan zòn nan ou alèz avè m, depi m alèz avè w, ou merite mouri, merite baton, merite tout bagay. Kraze zo. Admettons ou m te konn sal yo sèlman yo rele nou sitirè. E yo mete nou deyò yo di nou ale ale nèt nou pap tounen ankò. E nou e la n gen kay nou, se la n grandi, se la n leve. Sa vle di se yo menm ki konn sa y ap fè avè nou, nou la jiska nouvèl lòd. Jiskaske leta pran responsablite l pou l deplase nou oubyen yo fè sa yo gen pou yo fè avè nou an. Sa vle di nan atak sila gen nan popilasyon sivil la ki deja viktim? E bon, nou pa ka konte mò lakay nou paske nou kriye anpil. Nou gen ti zanmi nou, nou te konn jwe foutbòl, nou gen frè nou, sè nou ki tonbe. E nou gen anpil nan nou tou, yo pa touye, sa yo kase tèt nou, sa yo kale. Sa yo fè yon pakèt zak malonèt sou nou ke nou pa ka eksplike. Men se ki gwoup ki fè sa? Bon, m pa la pou m sible pèsòn, 2 gwoup anfas. Nou konnen ke popilasyon anfas 2 gwoup. Li anfas e 400 Mawozo, li anfas e Chen Mechan. Donk, epi, bon, whatever sa ta koute m vi m, m ap pale an granmoun. M pa gen pou m sible moun, men tout moun konnen n te konn viv lakay nou alèz. Se etranje k vin mete n deyò lakay nou. Donk, sa. Mwen tout sa m te gen ankò. Omwen 3000 goud m te gen. Nèg yo fouye m, yo pran telefòn pòtab mwen, tout bagay mwen nèt nèg yo pran. Nan ki zòn yo fouye w la? Yo fouye m, yo fouye m devan makèt la, devan makèt la yo fouye m. Ki bò w te abite ou menm? M abite vil Braye, yon manje m pral achte. Lè pou m tounen, m pa ka tounen, nèg yo gentan pran tout bagay sou mwen nèt. Gen moun yo bat, nèg yo tiye plis jèn, paske yon pakèt jèn tifi nèg yo tiye, yo tiye anpil moun. Devan Kalèb la. Devan Kalèb la. E la, m pa bezwen nan men leta, sèlman pou leta ede m nan tout fason, pyès m ka rale avèk.